ka mande w fè pou Bondye, se pou w di non. M pa prè. Ou pa avè m? M pa prè. Amèn. Gen bagay Bondye ke ou ka mande w vin fè, pou w di non, m pa prè. Se sa k fè w te gen dwa al legliz, ou wè tout moun ap pran sentsèn. Mwen m pa pran. Amèn. Legliz la la avè m. Mwen menm gen yon moun mwen te met chapo ba devan l, mwen gen yon respè pou li, yon amou tou natirèl. E m ka site non l, se li rele, li te rele, te yon pastè m, li te rele Robenson Joseph. Pou la premyè fwa gon skandal ki pete legliz la, men yon skandal ap bougonnen, tout moun di kisa, poukisa, paske sentsèn fèt legliz la, Robenson nan sèvis sentsèn nan, li chita, l pa pran sentsèn. Tout moun pran, Robenson pa pran. Aprè sa yo di, oh pastè a, pastè legliz, epi yo bay sentsèn, epi l pa pran, qu'est-ce que ça veut dire? Pawòl anpil. Mwen di, waw, c'est un homme honnête. Li konnen nan moman sa a, menm si l te rele pastè, menm si l te predikatè, men gen yon sitiyasyon vi espirityèl ou ye, ou pa ka okipe de ofis espirityèl. Amèn. Gen yon sitiyasyon lavi w ye, mikwo pa pou ou. Gen yon sitiyasyon lavi w ye, ou pa nan lapriyè sa a, priyè sa a ba yon lòt moun fè l. Se pa kòlèt ou pou gonfle non. Se pou di eskize m wi silvouplè, m santi m pa an kondisyon pou m fè priyè a. Amèn. Men ou fin fè betiz ou samdi swa, dimanch maten leve men anlè, nou pral chante yon ti chan la glwa de Dye. Ki Dye? Si w pa touye w fizikman se paske w gentan mouri deja. Se paske w mouri deja. Lanmò espirityèl pi grav ke lanmò fizik. Non, moman sa non, m pa kapab. Qui pourra monter? E la parole de Dieu qui dit, qui pourra monter à la maison de l'Éternel? C'est celui qui a le cœur pur et les mains innocentes. Que celui qui ne jure pas pour tromper. Il obtient la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Se legliz la. Amen. Obèdedon e pa Obèdedon, lanmò pral rive. Paske Israël t ap peche kont Bondye. 2, Lè Bondye pa ba w yon ofis, ou pa kalifye pou travay Bondye, w al fè l. E sa fè jodi a gon pil nèg ki leve tèt yo pastè. Yo mouri espirityèlman depi Bondye pa t rele w. Pa vin di w wè gen anpil pwoblèm la, gen anpil moun nan zòn nan la, bon la merite yon legliz. Si merite yon legliz, ke Bondye rele moun li vle. Amèn. Si Bondye pa rele w, pa gen legliz ou pral fè. Oh son gwo se tande sa non souple son gwo bagay m pral fè paske m pral mete yon legliz ou pa avèm mwen rive chili mwen wè zòn nan pa gen legliz mwen rive brezil m wè pa gen legliz e gen anpil ayisyen men ki pi gwo sèvis m ta rann mwen rasanble moun nou fonde yon legliz bèl bagay men èske Bondye te pale avèw ah si nou pa avèm banm depoze mikwo a èske Bondye te pale èske Bondye te rele w di w al bati legliz pou mwen. Èske Bondye te rele w? Menm si gen nesesite, gen pwoblèm, kite, kanpe, kwaze bra w. A? Gen de fwa se ou k pran devan. Moun Bondye pral rele pou vin fè legliz la, l Ayiti, l poko al Brezil. Ou menm ou gentan prese pran devan, ou gentan ouvri ti boutik ou, epi w ap fè tout moun bay men, bat men, epi sa w tande a ou gentan fè legliz ou. Moun Bondye bezwen voye a, lè l vini l pa jwenn plas pou l fè l paske w pran plas li pa t plas pa w la. Tann Bondye! Pa twò prese, ou pa ka pi wayalis ke lewa. Bondye pa rele w, l pa rele w kòm pastè, pa reponn. Pa di m wè lari bezwen yon legliz. Non, se konsa Uza te wè la gen yon bezwen, yon soutyen. Bondye di non, se pa ou ki te kalifye paske w pa soti nan fanmi Levit. Jodi a se pa de pastè k nan salon nan. Bondye pa konnen yo. Se Bondye ki mèt mond lan, se li ki mèt legliz. Li bezwen rele moun, se pou l rele. Se konsa yo di w se rele Bondye rele moun. Se pa ou ki pi wayalis ke lewa. Ou pa vin bati legliz paske gen yon nesesite la a. Non, Bondye konnen nesesite a. Si nou nan zòn nan se fidèl nou ye, nou bezwen yon legliz, priye Bondye, di Bondye voye yon legliz. E se sa k fè lè Bondye kounye a bezwen voye moun pou l voye a, moun sa pa ka jwenn plas paske w gentan bare plas la. Se ou k gentan vin ak legliz, se ou an premye, epi kounye a w ap goumen. E mwen an premye ki te ouvè legliz la, se mwen ki te fin fè legliz mwen. Epi sa w tande a se yon bwat poubèl espirityèl. Bèl bagay! Ou ka wè bèl son, men èske pa t gen bon son David? Èske pa t gen tout enstriman? Nan mach David la, èske pa t gen tout enstriman? Yo site valè enstriman ki t ap jwe. Yo site ki tip de moun? 30 mil moun, 30 mil moun nan yon legliz. Kèl bèl legliz! Ha? 30 000 moun ap adore, mezanmi, Bondye la, Bondye pa ka pa kontan. E poutan Bondye move paske bagay la pa fèt selon le modèle. Ou di legliz la tande sa m di a. Si levanjil m ap preche l pa daprè le modèle de la Bible, enben m pral peri pou sa. Nenpòt pastè k ap preche levanjil ki pa daprè le modèle, yo mèt di yo antrave. Paske, si Bondye pa t epanye David, l'homme selon son cœur, ki te rive fè denonbreman, pa paske Bondye te ba l dwa fè l, l al fè l kareman, li pèdi 70 000 moun. Jodi a se Bondye damou sèlman yo montre. Bondye se damou, damou, damou. Bondye nan lin de myèl tout jounen nan legliz yo. Lin de myèl. Pa gen pwoblèm, kontinye lin de myèl la. Dapre non sa m wè k ekri la, si sa k nan men m nan, se pa la parole de Dieu, moun mèt fè tout sa yo vle. Yo rele legliz, pa gen pwoblèm. Men modèl la. Yo pa rele w kòm pastè, pa mete tèt ou pastè. Yo pa rele w kòm sakrifikatè, pa mete tèt ou sakrifikatè. E w ap wè tout moun ki te viktim. Sayil pèdi wayòm li paske l al jwe ofis, l al izipe lofis de sakrifikatè. Lè Samyèl vini, Samyèl parèt kòm sakrifikatè. Samyèl di Sayil, ou aji an ensanse.